Salut, bonswa tout fanatik ACI Diogène yo. Jodi a nou tounen back ankò nan kay la avèk yon videyo pou nou. Sa n ap gade a se yon lalo li ye. E m vin montre nou kòman mwen pral rache lalo. Ok. Mwen te gentan poste kòman m netwaye l. Si gen yon moun ki fenk monte sou chanèl la, m ap di l tou abòne avèk chanèl la. Epi si l ta renmen konnen kòman tou yo netwaye l, epi l ap pral chèche l, l ap jwenn li. Kòman pou netwaye l. Men koulye a la se montre m pral montre kòman pou nou rache lalo, kòman mwen menm tou mwen rache lalo pa m. E avan n ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou rete fidèl, ki toujou kenbe chanèl la, toujou ap gade videyo, toujou ap pataje l e like li, kite kòmantè pou nou. Ekri nou prive tou pou yo konnen sa k pase chanèl la ki fè yo pa janm wè nou. Enben jodi a mwen tounen nan kay la avèk videyo sa pou nou, kòman pou nou kapab rache lalo nou byen fen. Ok mes amours, si n ap wè, n ap wè m te kòmanse rache l. Epi m di, ah, ban m pote l pou fanatik mwen yo ka konnen kòman pou yo rache lalo. Se youn nan rezon mwen te tou kanpe l epi m pral montre nou kòman pou nou rache l. Ok? Ann swiv avèk mwen. E pandan n ap gade l la, m ap mande nou, moun ki poko abòne, tou abòne. E pataje l pou nou fè tout zanmi nou yo konnen chanèl la. E konsa n ap kapab ede m sipòte, n ap kapab sipòte m e tou n ap fè anpil moun konnen chanèl la tou, kòman yo kapab rache lalo. Ok. Mwen menm se konsa m pral rache l, nou kapab wè l. Ann swiv avèk mwen. Paske lalo, lè w ap kwit lalo, ou sipoze rache l byen fen. Si w rache l tankou ou rache l gwo, lè l kwit l ap rete gwo. Men lè w rache l fen, li vrèman de byen lè l fen. Ok? Swiv ansanm avèk mwen pou nou wè kòman l ap soti. E m ap di nou lè n ap rache l, pridan avèk men nou. Epi tou, si nou gen gan, nou kapab itilize gan. Ok? Nou kapab mete yon gan nan men nou, jis pou zong nou pa sal. Mwen menm, mwen pa gen pwoblèm avèk li. Mwen ka itilize gan, konsa tou m gen dwa pa itilize gan tou. Ok? E nou menm, si nou santi fòk nou ta gen yon bagay, si nou santi e li pa konfòtab pou nou, nou kapab mete yon gan nan men nou, epi jis pou nou kapab rache l, ok? E si nou rache lalo a konsa, tankou jan sa ye a, pou mwen menm li pa yon pwoblèm, ok? Li pa yon pwoblèm pou m di pèsòn jan n rache l la pa bon, ok? Men pou mwen menm menm, mwen renmen lè m rache l fen. Ok, lè m rache l fen, li pi avantaj ou. E tou, toujou pi bon paske mwen menm mwen konnen lalo rache byen fen. M pa konnen nou menm ki kòman nou fè lalo pa nou. Men jis fè m konnen nan yon kòmantè, èske nou rache lalo nou menm jan ansanm avèk mwen? Oubyen èske nou rache l gwo? M pa gen pwoblèm sa. E tou si nou wè gon bagay ki pa kòrèk tou, nou ka toujou di m sa tou nan yon kòmantè. M pa gen pwoblèm sa pyès. Ok mes amours. Ok mes amours, se konsa mwen mwen rache lalo pa mwen. Nou kapab wè li, mwen rache l trè fen. Malgre mwen poko fini non, men mwen jis te bezwen montre nou kòman mwen rache lalo. E ou menm lè w ap fè pa w la, si w ta renmen l pi fen toujou, ou ka toujou rache l pi fen. Si w ta renmen l gwo tou, ou ka rache l yon jan non gwo. Men mwen menm se fason sa ke m renmen lalo. Paske lalo, lè w ap kwit lalo, li sipoze fen. Ou sipoze rache l fen, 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 fen. Mwen menm se konsa mwen itilize lalo pa mwen. Ok, m ap di nou kontinye abòne, kontinye pataje, kontinye share, kontinye subscribe with me. E fè chanèl la mache. E m ap kite nou la. Ke Bondye beni nou.